pase la? Bondye, sa k gen la baz? Anfòm wi, man. Ey, kilè w ap jere m bwè sa la, man? Ah, le moman la, papa, m sou, man. M pa ka pran okenn desizyon. Yo, pa di m e poutèt bagay Kati a ki fè w ap bwè konsa, baz. Ki Kati, man? Mennaj ou, bro. Sa l di, man? Manzè ansent wi, man. Ay di w pa tande dènye vòs li voye ba ou maten an, man? Kati ansent? Wi, man. Fè m tande l non, man. M fè w tande l, baz. Pwoblèm wi, man. Men li, man. Tande sa pou wè, baz. Mwen te eseye rele w, mwen pa jwenn ou. Pou mwen, mwen al kay doktè, yo fè m egzamen, sonografi, yo di m se yon tifi m ap fè. Chak fwa m rele w pou m di w sa, mwen pa jwenn ou. Yo, sa m ta fè nan ka sa, man? Yo, ou pa ka pran desizyon kounya non, baz. Ah, monchè, se pou kòb la m te dwe w la, man, m ap ba ou l, man. M ap tou ba ou l talè, man. Sa m ta fè la, man? Ebyen, oke. M pral met rad sou mwen, nou pral nan famasi a, nou pral achte 2 konprime pou manzè, baz. Sa w panse? Degaje w tande, papa. Ebyen, oke, m ap vini. Ya, yes. Gèt, man. Ki kaka m pran la, man? Yo, ban m wè, ban m wè, ban m retande voice la ankò, papa. Se pa fòseman konprann sa Kati ap di a, man. Jerry, mwen te eseye rele w, mwen pa jwenn ou. Pou mwen, mwen al kay doktè, yo fè m egzamen, sonografi, yo di m se yon tifi m ap fè. Chak fwa m rele w pou m di w sa, mwen pa jwenn ou. M ap kriye, m di sa m pral di manman. Se menm tan an, ti sè m nan tou souke m, m reveye. E t on rèv Kati t ap fè, papa. On rèv. Rele misye m met, m kase met nan bòl li, papa. Se misye la, man. Rele misye la, papa, m kase. Kase met nan bòl li. Papa. Misye la, papa. Kase nan bòl misye, man. Fè m bay tenten, man. Kiki! Gen manman w! Papa mwen bon wi!